nou pral distribiye nan komin nan, se petèt yon ti boukannen vyann bouyi. N a pral gade kisa nou ka fè. Pandan manje a ap fèt, jisteman, pandan manje a ap fèt, kòm pwa se yon pwa sèk, l ap pran tan pou l kwit, donk peyizan an gen yon mannyè ke l kenbe ann atandan li pran ti patat li foure nan sann nan, anba chodyè a, epi l kòmanse ap manje ti patat la, epi l kòmanse kwit. Donk sa vle di gen lòt bagay k ap vini toujou pa rapò a kontak ke nou gen avèk lè dirijan nan dyaspora. Kòlèg Dany k ap travay avè nou, nou genyen Daniel Olivier, le PDG de Honda Hyundai ki ap travay avè nou. Nou gen kantite de moun ki antoure nou ki pral fè ke nou se premye depite ki ateri aprè siklòn nan isit jedi avèk yon kamyon manje pou nou sipòte moun yo. Donk n ap kontinye fè li e se sa misyon an te ye, se sa angajman an te ye. Le sant kominal pa rapò a vilnerabilite, prekarite lavi moun yo kote y ap viv nan bò de mè avèk Pò Senlwi ke nou pral vizite avèk ou pou wè sitiyasyon moun yo ap viv. Donk se yon bagay ki global nan peyi an, sitou an se ki a trè a 37 komin ki seryezman touche pa afè siklòn. Trè byen, pou presizyon pou moun k ap gade la, e pou petèt ede korije petèt se bèl imaj yo la, n ap gade vwala la, men yo gen enpresyon se anndan kay yo. Ki kote nou ye la egzakteman? Yo gen enpresyon se anndan kay yo ye. Non, ou pa nan kay.